Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè ou pral gade n e tande n, jodi a se samdi 7 desanm 2024 e se dirèkteman nan lakou peyi Dayiti n ap depoze valiz nou, pi presizeman nan rejyon metwopolitèn nan kote gen de bagay k ap pase ki vreman e fè a panse puiske nou an 2024 aprè plis ke 200 lane depi Ayiti endepandan e souveren, gon seri de bagay k ap pase, moun ap poze tèt yo kesyon e ki kote peyi sa a prale puiske avèk modèl dirijan ke nou gen la vreman pa gen espwa ankò pa rapò avèk sa k ap pase yo. Yè ki te vandredi 6 desanm 2024 la nou konnen genyen yon polisye, yon militè ki viktim e nan kad lit ke fòs lòd yo ap mennen kont bandi Viv Ansanm yo e pa rapò avèk e fas kare ki genyen yo, enben bandi yo yo menm ki gen kontwòl pa egzanp Solino, ki gen kontwòl Nazon, nèg yo itilize tèt kay yo anndan kay yo, kache kò yo, veye moun k ap pase anba, tire, m pa bezwen di w pou patwouy e fòs lòd yo k ap pase, donk nèg yo e pa ezite e fè dega, e sa k pi tris lan, nèg yo pibliye videyo kote yo touye yon polisye udmo yè, se vreman yon fason pou nèg yo kapab imilye otorite yo, donk nèg yo e pibliye videyo a sou tout rezo sosyo yo ke nou menm nou pa chwazi pibliye paske sa li menm li vreman e fè lèd lè wap gade, men kanmenm nou konnen depi gen batay ant lapolis avèk bandi yo e ka toujou gen viktim nan kèlkeswa kan an, men nou toujou espere ke e se nan kan bandi yo pou viktim yo ye, men depi gen batay ap toujou gen sa, e se pa la fin du monde, nap swete kouraj ansanm avèk polisye yo, e polisye yo sitou lè n genyen e frè dam nou ki tonbe, e m kwè nou aprann sa nan akademi an, donk li vreman enpòtan pou n pa kite e kadav e frè dam nou atè konsa, e mete tout estrateji atè lè n gon frè dam nou ki tonbe pou n rekipere kadav la. Gen yon ajan FADH ke nou te pale, nou te ba w flash enfòmasyon an yè o kondisyonèl, donk se konfime ke genyen yon ansyen, bon, m pap di ansyen, puiske menm si misye te ranvwaye nan lame Dayiti an 2020, men kanmenm li sanble te reyentegre ankò, puiske li te an sèvis, byen ke gen de sous ki fè konnen ke misye te fè pati de gwoup otodefans, etsetera. Antouka, donk, militè fòs lame Dayiti, moun Latibonit tonbe nan Nazon e aparaman selon e enfòmasyon yo, sòlda sila te fè pati patwouy ki te pozisyone yo sou Nazon pou anpeche bandi yo pwogrese sou Dèlma paske lapolis t ap frape ansanm avèk gwo koure yo nan ba Dèlma e malerezman donk militè a ki se Valminor pèdi lavi l e genyen tou yon polisye udmo ki rele Mario aparaman ki gen ti non 2 bal ki tonbe anba bal bandi yo e nèg yo jan n di w li a yo pibliye videyo a sou rezo sosyo yo yon fason pou yo kapab e fè yon travay psikolojik pou imilye polisye yo men nou konnen deja nan fas kare ant bandi avèk lapolis, bandi yo se zam yo gen nan men yo, se pa chiko y ap tire, ka toujou gen yon polisye ki tonbe. Men lè yon polisye oubyen yon militè tonbe, repons ke popilasyon an ap tann pou montre nèg sa yo ke yo pa dwe, yo pa gen dwa oze touye yon polisye a, se sa pèp la toujou ap tann. Pa egzanp, nan peyi Salvadò, nou wè lè gen yon viktim nan yon zòn, kòman nèg yo kadriye zòn nan, byenke gen kesyon k ap poze pa rapò avèk efektif nan PNH la, vin jwenn gen yon kesyon de demisyon k ap pale nan fòs miltinasyonal la, yo pa menm efektif menm, yo pa menm konplè, se anviwon 400 ki la pa rapò avèk 2500 ki te pwomèt la. Gen pawòl k ap klewonnen kòmkwa yo pa touche, yo remèt lèt demisyon yo, yo vle lage pye yo, byenke responsab yo nan fòs miltinasyonal la fè konnen se fake news, pa gen bagay konsa, tout polisye kenyan yo touche byen, men kanmenm nou pa konnen kisa ki dèyè enfòmasyon sa a. Èske n ka di l fake news puiske genyen de sous kanmenm moun ka fè konfyans ki rapòte sa ki pase a. Ann kite sa rapidman pou n travèse nan sa k ap pase kwè li la nan FADH kote genyen anpil endiyasyon pa rapò avèk 2 gwo koure ke yon bakòp lame Dayiti fouke vandredi. 6 desanm 2024 la mezanmi, avèk anpil etonman yo ta pral remake genyen ajan sekirite anbasad lame amerikèn ki debake vin pran bandi yo e ale ansanm avèk yo. Antouka ann rantre nan koze a. Kisa ki pase? Selon enfòmasyon ki rive jwenn nou, genyen yon bakòp militè lame Dayiti, donk fòs lame Dayiti FADH ki te pozisyone yo nan Taba, tou prè anbasad amerikèn, nan yon espas kote te genyen yon gwoup blan taywanè ki te loje ladan l. Espas sa a kote ki te loje Taywanè sa yo, yo te oblije kouri kite zòn nan akòz ensekirite paske bandi Vitelòm yo ki ap domine simen latwoublay nan Taba pa rapò avèk zak nèg yo te konn ap fè, kout bal pasi pala te vin fè ke blan Taywanè sa yo estime ke zòn nan pa sef, yo lage pye yo. Donk sòlda lame Dayiti yo ki t ap patwouye zòn nan te pozisyone yo nan espas sa, anben se menm moman an yo ta pral tande yon mi k ap kraze e pandan ke militè yo tande mi ap kraze a, donk yo entèvni, sa ou tande a, kout bal pete ansanm avèk bandi yo nan echanj de tir ki t ap fèt yo, genyen 2 nan bandi yo ki te gentan antre anndan espas kote militè yo loje a, enben militè yo mete lapat sou yo, videyo a sou rezo sosyo, n ap gen pou m mete l sou gwoup Telegram nan. Donk militè yo mete lapat sou 2 nan gwo kouri yo, enben ta sanble anbasad amerikèn te gen dwòn li anlè pandan tout aksyon an ap fèt la, enben nan moman ke militè yo fin metrize bandi yo, y ap fè nèg yo pale, y ap vreman metrize yo, n ap lage videyo a sou Telegram pou kapab wè, enben se moman sa genyen yon seri de blan ki debake. Kòm moun ki fè pati de estaf k ap jere kesyon sekirite nan anbasad amerikèn, anba yo debake, yo mande 2 bandi sa yo ke militè yo mete lapat sou yo, yo te gentan metrize a. Anben, militè yo ki se militè, nèg yo pa kouri fè lach anpi wè se blan, yo di a se blan remèt, nèg yo di pa gen bagay konsa, nèg yo reziste, yo di pa gen bagay konsa, nou fin pran 2 gwo kouri, nou p ap remèt yo, yo oblije rele siperyè yo rapid rapid, enben lè siperyè a reponn apèl la, li di nèg yo pou yo remèt reprezantan, swadizan reprezantan anbasad amerikèn yo, pou yo remèt blan yo, jan moun yo toujou di l la, 2 vòlò sa yo, yo mete anba kòd la, se lè sa a militè yo ta pral santi yo imilye, yo oblije remèt bandi yo ansanm avèk sekirite anbasad amerikèn nan, e sa k pi di an, sekirite yo kanpe devan militè yo, yo mande bandi yo nan ki baz yo sòti. Bandi yo reponn yo sòti nan baz kraze baryè Vitelòm Inosan, sa w tande a, sekirite yo pran 2 bandi yo, yo mete yo nan blennde, yo ale ansanm avèk yo. Bagay sa ki ap fè anpil pale, anpil endiyasyon nan mitan militè yo, paske nèg yo fin kenbe 2 bandi, epi kareman yon seri de blan ki prezante tèt yo kòm reprezantan anbasad amerikèn debake, yo pran 2 bandi yo, mande yo ki kote yo sòti nan baz Vitelòm, enben yo ale ansanm avèk yo. Donk bagay sa k ap fè anpil pale e anpil ayisyen k ap gade, k ap tande sa k ap pase a vreman santi yo vekse. E n ap raple w nan yon entèvyou anbasadè ameriken an avèk jounalis Wendell Théodore sou radyo Metropole kesyone l sou relasyon li te gen ansanm avèk bandi yo, li te reponn kareman yo konn pale ansanm avèk bandi yo pou kesyon sekirite pou pwoteje anbasad yo. Enben jounen jodi a, swit ak aksyon sa a ki poze a, anpil kesyon ap poze, anpil refleksyon ap fèt. Antouka, ou menm ki ap swiv sa k ap pase a, di kisa w panse pa rapò avèk aksyon sa a ki poze a. Kisa w t ap fè si ou menm ou te nan plas militè sa yo? Èske w t ap dakò avèk otorite siperyè w oubyen w t ap dakò sakrifye tèt ou pou peyi a ou poze aksyon w ta sipoze poze a? Antouka, deba ouvè nan kòmantè yo, ann pale, ann boukante. N ap travèse nan Tigwav kote genyen gwo eskandal ki pete. Nou konnen pakè Tigwav ki te genyen mèt Pierre Paul Elliott nan tèt li kòm komisè gouvènman. Anben depi aprè l fin kite tèt pakè sila, gon pawòl disparisyon kò di deli k k ap pale. Nou konnen kò di deli a, se si yo arete yon moun ansanm avèk yon telefòn, yon zam, kèlkeswa lajan, etsetera, yo arete yon moun ansanm avèk li, sa yo jwenn li nan men yo a konsidere kòm kò di deli. Se yo sou responsablite leta, sa vle di gen yon kote yo mete yo, enben gen yon seri de telefòn kote yo depoze yo ki ta disparèt, anpil pawòl ap kleyonnen e yo akize komisè a kòmkwa li ta nan konkòday kòm moun ki pran kò di deli sa yo, enben pa rapò avèk sa k ap di yo, mèt Pierre Paul Elliott te debake nan pakè Tigwav pou fè limyè sou sa e remèt tout sa ke li te genyen nan men l pou pakè a lè l t ap dirije pakè a e bay rezon ki fè ke li te pran responsablite l pou l te kenbe kò di deli sa yo pa rapò avèk dezòd ki t ap fèt. Ann al gade e tande pou plis detay. Sa se de dokiman e komisè a li menm ann di e de dosye epi valiz sa a li menm li gen yon pakèt bagay ladann. E nou te deja konnen e te gen yon tole ki te fèt sou rezo a deja ke komisè a li menm li kenbe tout materyèl, tout bagay ki te genyen nan pakè a, ann di zam avèk telefòn e lòt objè toujou. Ann gade e tande kòman sa li menm li ye. E mwen salye nou. M ap kòmanse sou mo sa. Frap politik. Mwen ba l yon frap politik. Se sa ke mwen tande nan lari an. E kite m salye nou. Jodi a ankò s on plezi pou mwen, pou mwen nan palè djistis de Petit Goâve. Sètadi nan pakè de Petit Goâve. Kòm nou te konnen l, mwen te jwenn yon transfè pou la juridiction des Cayes. Mwen prete sèman le 4 novembre dans la juridiction des Cayes. Depi lè ke mwen prete sèman, mwen kite Okay le 17, mwen rantre Petit Goâve, e 18 mwen fè envantè de tout sa ki te nan mwen, ki te nan men m, epi jij lan te twouve l twò ta, epi li te yon jou ferye tou, nou pa t gen tan livre sa pou n te livre. Epi mwen fè anviwon de yon semèn di kote dè Kay, antre an kontak a jij la pandan 2 fwa pou m te vin fè sa k rele jan moun yo di a pou m vide men m. E arive ke jij la anpeche pandan 2 fwa. Semèn dènyè, mwen kite Okay, mwen vini e wikenn dènye, vide men m. Mwen pran randevou ak jij la nan lendi. Li vin twò ta, jij la estime ke pakè a gentan fème, mwen menm tou mwen di l mwen p ap fè anyen, kòmsi rele grefye vin fè l, mwen di non, mwen pa nan kesyon de rele komi pakè epi pèmèt ke mwen livre sa k nan men m yo, m di l non. Nou pran randevou mèkredi, menm mèkredi an, pandan ke n ap vini, li di m nan 30 minit e l ap rejwenn mwen. Malerezman, komisè Dorval te gentan angaje li, li pa t gen tan rejwenn mwen pou nou vini livre men nou la. E nan mardi, e mwen gen kèk pwòch mwen di kote de Pòtoprens ki rele m, ki di m ke komisè Eliot, e ban m di w, rantre an kontak avèk mwen, pale, e rantre an kontak ak Roody sou yon emisyon Roody fè, swa ki titre Di m sa w vle oubyen kijan l rele, yon kesyon bagay konsa. Kisa nou vle? Kisa nou vle? Mèsi. Se sa nou vle. Mèsi. E lè m rantre an kontak avèk Roody, se lè sa m ap aprann ke Roody, Roody Sanon, selon enfòmasyon ke li di yo voye ba li, ta sanble ke mwen disparèt kò di deli, telefòn, e nan pakè Tigwav. E mwen estime ke se yon mank de respè, non sèlman pou mwen, pou la vil de Petit Goâve, e se yon mank de respè pou moun ki fè efò k ale lekòl, se yon mank de respè tou pou manman ak papa pitit k ap redi pou bay pitit yo e ti pen de ledikasyon. E mwen menm, mwen te di ke ban mwen kite yo pale. Kòm nan mardi, e rezo a li te vrèman ap kriye lakontantman e yo titre sa yo fè m nan frap politik nan sans ke mwen kandida nan vil Tigwav. M ap di yo non, mwen pa kandida, se byen konte mal kalkile. M ap kontinye fè chemen m, m ap kontinye fè wout mwen e tout moun konnen tout moun. Si m pase nan jiridiksyon Tigwav e mwen dekouvri plizyè rezo e m kraze plizyè rezo, mwen gen komi pakè ki nan prizon, dakò, mwen genyen apantè ki nan prizon, se pandan mwen la nan pakè Tigwav m arete yo, m kraze rezo a. E rezo a tout moun konnen l gen anpil moun ki fò ladan li e mwen menm mwen te deside mete kanson m nan tay mwen pou m atake, pou m konbat kesyon lakòripsyon. O pwen ke gon jounalis te poze m yon kesyon, Komisè Eliot, èske w toujou komisè anti-kòripsyon? M ap di wi. Tout kote m pase, nan tout jiridiksyon kote m pase, jan ke mwen di l lan, mwen gen 3 bagay ke, mwen gen 2 bagay ke m pa renmen, ki se lajan, ki se tè. E kèlkelanswa moun ki konnen ke yo ta nan yon jiridiksyon kote ke yo renmen tè, yo renmen lajan, m ap di yo se byen konte, mal kalkile, se menm ti bagay la. Mwen tande anpil, mwen di se pwen de près, mwen tande anpil koze k ap pale. Gen moun ki di ke se pa rapò avèk kòlèg mwen Muscadin, yo pa ka rive sou li, men yo rive sou mwen. M ap di yo ke mwen menm, mwen konnen ke mwen gen yon Bondye m ap sèvi ak tout lòt yo e m ap di Bondye sa mèsi si m pase 3 zan m ap konbat malfra la nan jiridiksyon Tigwav, mwen pa tonbe, mwen pa kwè se imaj mwen e se repitasyon m, se dinite m yo panse yo kapab vin sal pou la kesyon de telefòn e de m peze, mwen di non, mwen pap janm rantre nan sa paske m pat janm gen dwèt long, ok, tout moun konnen tout moun nan Tigwav e tout moun konnen sa tout moun kapab fè. E map di nou, mwen menm avèk jij depè Roland Delva, e nou fè envantè e nou konte anviwon de 772 dosye, ok, nou remèt nan pakè Tigwav, nou konte anviwon 6 am a fe epi yon am atizanal nou remèt nan pakè Tigwav e n ap di yo ke mwen menm e nonb de telefòn ke nou menm nou resanse, nou remèt tout nan grèf la e tout sa ki te nan men nou, nou vide men nou jan ke kòmisè Dorval te di ke komisè Eliot m ap tann ou pou vide men w. Bon, malerezman se konsa sa pase. Yo te panse ke yo te kapab sal mwen, jan ke sal Eliot se sal moun Tigwav. Paske mwen gon amou pou vil Tigwav, menm jan ke m gon amou pou la jiridiksyon dè kay, tout kote m pase, mwen devlope yon relasyon, yon patenarya, mwen fè yon maryaj avèk popilasyon an pou m pèmèt ke popilasyon an renmen m. Ebyen se sa, se sa yo pè. Yo di ke yo ban m yon frap politik. Frap politik la se sal non m. M ap di non. Tout moun konnen ke m se timoun Latigwav. M pa gen moun m ap pè. Mwen pa gen moun ki ka fè m kouri. E m pa gen moun tou ki ka fè m kite lajistis pa rapò avèk de mansonj oke yon laboratwa ki la, yo panse ke yo kapab fè m, yo kapab fè m kite lajistis. M ap di, se byen konte, mal kalkile, se menm ti bagay la, se menm mwen menm nan, mwen p ap janm desevwa pèsòn moun, sitou moun Tigwav konnen mwen renmen nou anpil. Lide ki te fè ke choz sa yo te arive mete nan yon andwa sur, se paske tout moun konnen valè fwa pakè a boule. Asiz kriminèl k ap dewoule la, se gras a mwen menm ki pèmèt ke asiz kriminèl sa fèt. Si m pa t retire dosye sa yo, yo t ap boule, yo t ap vòlò yo. Nou gade la, gen jij Valenbrun ki te fè yon konsta depo am ki genyen la nan pakè a, tout te pase anba dife. Tout dosye, pa egzanp, nou genyen yon ti jèn ki nan prizon Latigwav, li rele Menviel Gaston. Li gen 10 an de prizon paske dosye l te boule la. Men mwen menm mwen pa t ka lage l. Si m te lage l, jounen jodi a yo t ap di ke men dosye moun yo voye al jije, mwen lage. Tout moun konnen tout sa ke mwen kapab fè. Ebyen se nan sans sa a e m pòte presizyon sa a pou nou, pou m di nou wi, enfòmasyon ke mwen ba nou la, se de vrè enfòmasyon, se nan rezon pou m te pwoteje byen leta, ok, pou m te pwoteje sosyete a, paske lè ke yon moun nan prizon e dosye l boule, e li ret nan prizon san dosye, jan m sot di nou la, yon ti jèn ki nan prizon depi 2013 ou 2014, depi lè sa l nan prizon, paske l pa gen dosye, dosye l, yo di, swa dosye l antre nan kou dapèl, swa lè ou gat nan grèf la la, nou menm lè nou te gade, mwen te wè ke se yon dosye m te twouve ki te enkonplè, kèlke paj, men mwen menm, a plizyè repriz, yo fè habeas bò kote dwayen an, dwayen an pa libere l, ok, paske dwayen an di ke fòk gon dosye, sitou se yon moun yo voye al jije. Ebyen se nan sans sa, nou tout, nou di tout moun, se yon byen mwen t ap fè, kote ke m pa t vle pou moun te ret nan prizon san dosye, mwen menm, mwen gen grefye Petit-Blanc, li te gen tout dosye asiz kriminèl sa yo lakay li, ok, avèk 6 zam, mwen te fè l mete yon kote ki an sirte, ebyen 6 zam sa yo, nan moman dewoulman asiz kriminèl sa, li menm li t al pran yo, epi mwen menm, mwen remèt anviwon de 6 zam la tou, ok, total e plis e gen yon zam ki konfye a pwopriyetè l, epi gen youn ladan yo se yon zam ki zam plastik, ok, ki ta fè anviwon de 14 zam, ok, men se te sa yo, yo te mete devan, pou yo te di ke komisè Eliot disparèt, ok, dosye, yo pa t menm di dosye non, on kò di deli, de telefòn yo te m peze, de telefòn izaje, dakò, ebyen se nan sans sa a, yo di ke yo ban m frap politik lan. M ap di yo ke se byen konte, mal kalkile, moun Tigwav, tout moun konn tout moun, mèsi.